Sa k ap fèt, bòs? M gon ti tep pou ou jodi a. Le pli souvan nan fè mizik, nou bliye yon pakèt bagay ki sipoze baz. Ou pa ka rele tèt ou mizisyen, pwodisè, yon chantè, enjenyè. E ou pa ka fè diferans yon mizik ki mal mikse oubyen mal konprese. Well, si w se yonn nan moun sa yo, m pote yon solisyon pou ou. Ale nan sit sa. La w ap jwenn divès kou ki pou ede w ansanm avèk EQ, compression, distortion, kenpòt sa l ta ye a. E sa k pi bèl la, pifò nan yo gratis. Epi si w ta vle rantre pi fon nan yon domèn, yo bay kou sou li tou. Brèf, sa depan de domèn nan. Website la pa peye m pou tout bagay sa yo. Ba l gratis. Sa w chita ap fè la toujou? Al tcheke pou tèt ou. W a di m sa w jwenn. Well, m kwè se tout sa m te gen pou jodi an. Pa di ke w pa t konnen. Fò m al kòmanse sesyon moun yo.